Bonjou, bonswa tout moun. Kòman nou ye? Banm yon ti chans silvouplè. Abòne avè chanèl YouTube mwen an pou mwen. Abòne a chanèl YouTube ki se Track 519 Lakay. Track 519 Lakay. Abòne a chanèl YouTube la pou mwen silvouplè. Mwen panse nap edem e nap edem nan tout sikonstans e map di nou mèsi tou e pou atansyon nou, pou kouraj nou ke nou rann mwen, nou abòne avè chanèl YouTube la. Silvouplè, rann mwen sèvis, abòne a chanèl YouTube ki se Track 519 Lakay pou lakay. Track 519 Lakay. Abòne a chanèl YouTube la pou mwen, ok? Silvouplè frèm sèm yo. Merci beaucoup. Maten an m vle fè ti odyo sa pou m salye pou m salye tout moun twazyèm nan. Bon, kaporal Lapli voye yon gwo kout chapo pou nou moun twazyèm yo. Moun twazyèm yo anprann voye je nou, li lè pou n wè klè. Li lè pou n kale je nou tou. Espesyal moun, pwofesè lekòl, direktè lekòl, pastè, katolik, pè. M ta renmen nou pran nou leve tèt nou, nou gade pou n wè sa k ap pase nan twazyèm nan. Twazyèm nan li pa espesyal, li konprann pwoblèm nan pa pwoblèm nan pa gran, pwoblèm nan pa depan de gran ravin, pwoblèm nan pa depan de vilaj ou. Pwoblèm nan, konprann nou gen yon pwoblèm de leta peyi nou. Se leta peyi nou k ap maltrete nou, se leta peyi nou ki mete nou nan sitiyasyon kote nou ye la. Eske nou menm gran ravin, nou gen, konprann, nou gen, nou fè zam? Eske nou konnen nou menm gran ravin nou pa pwodui zam? Jounen jodi a, sa n ap travèse nan twazyèm nan la, e se yon bagay ki di, ki grav. E m konnen nou pi fò nan twazyèm nan, nou wè reyalite, e n konnen l tou. Nou wè depi lè minis jistis sa moute, la se yon igwaz n ap pran nan twazyèm nan. Nou wè yo chwazi ba Krisla cha, yo chwazi ba Ezekyèl cha, yo chwazi ba nèg Babekyou yo cha, yo bay Ti Jinyò sa yo, Oscar cha, nèg sa yo, se yo t vire lan cha, konprann pou detwi moun, pou detwi vi moun. Men chonje m te di l, Ezekyèl, Krisla m te di l tou, m di dirantan ou pran yon moun bon kòb pou l itilize w, pou l fè w goumen, se rayi l rayi w menn. Espesyalman l rayi w. Kòman l rayi w menn? Jounen jodi a menn vrèman kòb la, l ap itil ou, l ap bon pou ou vre, men fòk ou konnen kòb sa tou yo ba ou a tou menn, e detwi w ap detwi moun bò lakay ou. Li pa mete l espesyalman, kounye a ou vin pa lan avantay moun bò lakay ou ankò. Dirantan ou pran kòb sa ou vin tire grenn, ou vin tire kout grenn bal a gran ravin. Kòb sa ou pran li vin pa itil ou anyen, paske ou konprann, e pa sèl gran ravin k ap gen viktim, ap gen viktim. Ezekyèl ou t ap pale ansanm avè m, apre ou konprann goumen yo, nou te dyaloge. Big tou anvan l mouri tou nou te dyaloge. Li te dyaloge a, li te dyaloge a kaporal Lapli. Kaporal Lapli te di Big, wè sa ou dwe fè kòm solisyon, se rejwenn a granmoun, granmoun nan zòn yo, ni sa k ale, ni sa k la yo, rejwenn avè yo menn, pou n fè yon dyalòg, pou n pale menn, pou n fè yon lapè antre nou menm, paske Leta p ap vin fè lapè pou nou vre. M di nan chous lapè sa tou menn, Leta e rayi l pral rayi w. Leta pral rayi w, lè sa fòk ou veye kò w. Fòk ou veye kò w pou yo pa detwi w. Paske lè nèg la foure w lan movan sa menn, li wè w ap rale bouton w, pi devan swa l touye w oubyen l arete w. Big di m konprann li pral kontakte kèk moun pou l fè kèk entèvansyon. Pou nou, lè n ap pale nou konnen Gran Ravin, konprann Ti Lapli pa nan enterè nou. Mwen m nan enterè nou, nan enterè popilasyon an, men bon, li di li pral fè kèk entèvansyon, bon, misye pa janm rele m ankò. Espesyalman e Fanòt te fè m pale a misye. Konprann, li te fè m pale a misye, nou fè bèl dyalòg. Mwen misye pa janm rele m ankò, m poze. M di Fanò m wè Big pa rele m ankò non, m pa gen enterè pou m rele Big non. Li di mwen, men depi w wè l pa rele w poze. Li di anben sa k gen m ap fè w pale a Ezekyèl. M di bon Ezekyèl gen nimewo m li pa rele m. Bon li di non bon, li gen dwa wè jan bagay yo fèt la, yo fèt twò bagay, li gen dwa chache pa rele w. M di anben m ta renmen w konprann, m p ap rele misye, m ta renmen w fè m pale avè l. Fanò fè m pale a Ezekyèl. Pandan m ap pale a Ezekyèl, nou kòmanse pale ak bèl dyalòg ap tonbe. M di Ezekyèl mwen menm, ou konnen mwen m pa la, m pa renmen gè, m pa renmen gè, m pa la pou gè. Men fòk nou voye je nou wè tou, jan bagay yo ap pwodui la, li pa bon. Se te nan tan lontan, lè te gen Leta, Leta te konn frape pye latè, ou konn wè ti goumen yo konn minim, lè geto yo ap goumen. Kounye a goumen geto yo pa minim ankò menn. Goumen geto yo menn, se yon goumen menn, yon bò y apiye yon bò, yo kite yon bò. Se sa k mennen jounen jodi a la, ou wè moun ap mouri konsa, moun ap mouri 24 sou 24. Lè nèg w ap wè nèg ki alye pouvwa yo menn, yo tiye tip de moun yo vle. Pa gen moun k ap di anyen. Cha pran moun pou t bay nèg yo touye, pa gen moun k ap di anyen. Sa vle di ke w konprann se yon bagay nèg yo fè kòmsi se yon sakrifis yo fè sou tèt pou pèp ayisyen an, pou yo detwi pèp ayisyen an. Nèg ap tiye pwòp fanm, tiye, konprann, tiye moun nenpòt fason, detwi moun nenpòt fason. Nou menm nou konn ak kiyès n ap goumen. Jous nou konn ak kiyès n ap goumen, nou menm n ap chache nèg a zam. Nèg sa ap tiye inosan. M di yo sa. Mwen di yo, konprann, jounen jodi a la nou menm k ap tiye inosan. Mwen menm ki gen zam nan m toujou egziste. M toujou la. E si n ap tande repase bagay m ap di sou radyo, konprann n ap toujou al tande yo, n ap wè m te di l. M di dirantan mesye n ap tiye inosan, n ap detwi inosan, mwen menm m gen zam mwen egziste, m ap toujou ka chache nou, m ap toujou ka tiye nou. Ti Krisla, m ta renmen w pran yon ti konsèy sou sa. Lè w voye je w wè n ap detwi inosan konsa, nou wè kijan w konprann, kijan w konprann nou menm nou peye kòd kase a. Fòk nou wè nou peye kòd kase a tou espirityèlman, nou peye kòd kase a. Wè n ap tiye inosan, nou menm nou pa rantre nan menm lojik avè nou tiye inosan. Ou wè jan w konprann, ou wè sa k rive nèg Pilat nan tiye inosan, nan bat moun, touye fanm, fè kadejak sou fanm, fè nenpòt bagay sou fanm. Kounye a la ou wè jounen jodi a, ou wè jan malediksyon tonbe sou yo. Ou wè sa k rive dezyèm. Krisla m ta renmen w konprann, konprann djòb sa a konprann. Minis jistis sa ba nou fè a la. M ta renmen nou reflechi sou li mesye. M ta renmen nou reflechi sou li pou n bay pèp twazyèm nan yon chans. Mwen menm jounen jodi a lè m ap gade yon ta de bagay menn, li pa fè m byen menm. Nou di n ap goumen kont yon sistèm mesye. N ap goumen kont yon sistèm mesye. Nou di n ap goumen kont vòlè. M pa gen pwoblèm n ap goumen kont vòlè. Kounye a sa vle di ke mwen menm k ap konprann nou menm k ap goumen kont vòlè a kounye a la nou menm n ap detwi. Ale nou touye nenpòt tip de moun nou vle. Sa vle di se pa yon sistèm nou kreye. Sa vle di nou menm nou te met moun sou tè. Men pandansetan w ap goumen kont yon sistèm nan mwen menm m ap goumen kont yon sistèm tou. Kòm nou la n ap goumen kont ti vòlè, mwen m ap goumen kont kriminèl. Paske asasen nou ye. Mwen menm jounen jodi a mwen menm, wè vòz sa espesyal pou moun twazyèm nan. Wè moun mwen m pa gen ankenn avèk ni moun dezyèm avni, ni moun nan tibwa. M gen pwoblèm a nèg a zam ki pa reflechi, ki pa konprann, ki sòt, ki enbesil, k al lekòl e kòmsi yo pa t fè yon klas. Jounen jodi a, nèg pa itilize w pou goumen a geto. Nèg la ap itilize w sou yon lòt fòm. Men nèg la pa ka itilize w pou mete w nan konfli, pou fè yon ta de bagay pou w ap detwi pwòp moun lakay ou ankò, pou konnen w ap fè yon bagay serye. Li pa serye. Jounen jodi a, dèske w konnen w se yon lidè. Mesye, m ap di nou yon grenn bagay menn. Nan fason nou ye a la menn. Lè yo bezwen nou menn, yo pa rele nou bandi non menn. Yo rele nou lidè zòn lè yo bezwen eleksyon, yo rele nou lidè zòn. Ou ap wè jounen jodi a la, ou wè yo itilize nou la jounen jodi a pou nou kraze Gran Ravin. Se vre, men menm moun sa yo, menm moun ou wè ki itilize nou pou nou kraze Gran Ravin nan. E Gran Ravin te vote l tou wi menn. Gran Ravin te vote l. Men jounen jodi a wè yo chwazi yo di w fòk yo detwi Gran Ravin, fòk yo sesi, fòk yo sela bò. Lè n ap gade, nou wè depi lè minis jistis sa moute a, nou pa wè moun k ap tonbe san rete, e moun y ap detwi san rete. Sa vle di ke yo tiye tout tip de moun yo vle. Ou pa benyen kòmsi ou te konnen ou te nan manyen zam, ou te sesi. Ou sot anndan vilaj ou mouri. Ou sot anndan gran ravin ou mouri. Kòman nou ta vle konprann pou nou gen zam ilegal nan men pou nou kanpe n ap gade nou menm? Ou wè nèg yo chak moun nou touye pou yo, yo mande w sekou lapolis. E konprann kisa, konprann a kisa n ap goumen, ala konprann e lapolis ki ansanm avè nou k ap goumen ansanm avè nou. Chak moun nou touye pou nèg sa ki enpòtan pou nèg sa yo, nèg yo mande sekou lapolis. Kòman sa se fè menm? Sa yon peyi ki gen leta? Nèg yo a gwo zam yo, nou touye gwo wozman pou yo, nèg yo a gwo zam yo, yo kanpe nan mitan lari a, yo bloke lari a pou kèlk, pou valè tan, epi tou konprann, pil cha la, nan mitan nèg yo a gwo zam yo, tout moun ap gade, tout moun ap viv li, nou tou wè konprann, yo zonbifye nou vre menn. Yo mete nou nan pozisyon, sa vle di ke sa k ap sa k ap fèt yo nou avèg. Ebyen pandan nou pran pòz nou avèg la tou e nou k ap peye kòd kase a tou. E nou k ap peye kòd kase a. Mwen menm tou senpleman jounen jodi a m ap fè nou konnen. Kòm Jovenel, plizyè moun mwen pale ansanm avè l yo di m Jovenel la pou lapè. Si Jovenel la pou lapè vre, revoke premye minis lan. Jovenel si w la pou lapè, revoke premye minis lan, mete yon moun ki gen kapasite. Retire kokarine a, retire kokarine a, mete yon moun ki gen kapasite ou konnen ki te fè 2 jou lekòl. Mete yon moun ou konnen pa t mande manman l fanm, ki pa t konn bat manman l, ki pa t konn bat papa l. Mete yon moun ki te pran bon edikasyon. Mete yon moun ki te gen yon baz familyal. Mete yon moun ou konnen ki enpòtan pou peyi a, ki ka ede peyi a. Kòm ou di ou la pou lapè. Si w la pou lapè vre, si w la pou lapè vre, retire cha sa yo lan twazyèm nan, mete lòt, mete lòt cha ou konnen ki gen moun de byen ladan yo, konnen ki gen posiblite, ki gen polisye konsekan, konprann, ki pa, konprann, ki pa an favè de bandi. Met moun, met cha sa yo pito. Men cha sa yo bay nèg yo la menn, se kòmsi e kraze ou kraze sistèm nan nèt. E kòmsi kounya la jounen jodi a nou vin fè wèwè anba nou. Mwen menm Lik Mandeli mwen mwen kesyon m ta renmen poze misye. M ta renmen poze misye yon pran yon kesyon. Pandan l te fè deklarasyon, li di pou moun vilaj pa kite vilaj an 72 èdtan, mwen ta renmen l fè yon deklarasyon pou l di kisa nèg dezyèm ye lan sistèm nan, kisa nèg tibwa ye lan sistèm nan, lè sa m ap konprann li, mwen menm gen moun m ap rele. pou mwen menm, pou mwen met tout zam mwen gen Gran Ravin. Depi Lucmane Delica monte, li fè yon konferans, li di kisa dezyèm ye lan sistèm ni, men kisa dezyèm, nèg dezyèm yo ye lan sistèm ni an, men kisa nèg Tibwa ye lan sistèm ni an. Nou menm nou prè, nou gen moun pou nou rele, pou nou remèt tout zam nou anndan Gran Ravin. Paske lè sa nan konnen n ap gen moun pou nou ki konsekan, ki ka ede nou tou konprann nan kad travay nou n ap remèt zam. Paske m wè nèg yo pa konn anyen lan anyen, yo pran pòz y ap voye moute, fè sesi, fè sesi lòt bò, fè pèp la konnen konprann. Yo se yon leta k ap, se yon lajistis k ap travay manti. Nèg yo ap travay lan enterè yo. Nèg yo ap fè bagay k ap bon pou yo. Kouman fè konprann 2 gwoup gang ap goumen menn yo chwazi konprann, yo ap konprann, yo mande 72 èdtan pou gwoup gang konprann pou moun ki lan blòk la kite blòk la. Si Lucmane Delica t ap fè yon bagay ki serye, kwè se yon pòt vwa l t ap pran pandan pil cha l kanpe pandan l gentan sène vilaj pou l ap di moun vilaj soti. Kòm gen kowonaviris al lan stad la, gen sant de sante pou yo konsilte, pou yo fè yon ta de bagay. L ap ba yo manje bwè la, anprann nan sou 3, anprann 4, 5 jou, anvan yon semèn, pou l ap rekipere vilaj pou tout moun yo tounen lakay yo. M panse se sa l t ap fè. Bon, ou Lucmane Delica, kote ou te gentan travay ou pou te met moun sa yo? Kisa ou te gentan fè pou met moun sa yo? Ou di, bon menm manje ou pa ka anprann, ou pa ka itilize pou voye ba yo kounye a, ou mande pou yo bay vilaj. E ou pa gentan prepare yon kote pou yo, ou pa gentan prepare yon, kòm si yon sant de sante lè moun yo vini pou yo konsilte yo, pou yo wè si pa gen moun ki gen viris la lan san yo. Epi tou mande pou yo bay vilaj. E lè sa a, ou pran nou tou wè, ou pran n ap fonksyone an kokarinè. E n ap fonksyone an bozè. Mwen menm kòm Jovenel Moïse ou di w la pou lapè. Premye minis lan, ou di w la pou lapè. Si w la pou lapè, m ta renmen semèn sa nou voye je sou twazyèm nan. M ta renmen nou met delegasyon, nou met moun nou deyò pou fon ta de demach, pou wè kòman nou ka konprann kase fe polisye sa yo nan twazyèm nan, kase fe yo, fèk yo konnen konprann fòk yo travay nan kad leta, oubyen revoke yo, mete lòt polisye ki konnen ki ka travay, fon transfè de polis nan twazyèm nan, met polisye ki ka travay, k ap voye bal nan bouda Gran Ravin, voye bal nan bouda nèg Tibwa, voye bal nan bouda nèg dezyèm. Lè sa m ap wè n ap fon bagay serye, lè sa m ap wè n ap chache, nou bezwen lapè vre. Bon nou menm ankò k ap apiye nèg yo pou yo touye nenpòt tip de moun, epi n ap fè pèp la konnen konprann se vilaj ki pa bon, se Gran Ravin ki pa bon. Anben jounen jodi a menn. Lè nou fin fè l konsa, konn a pi devan, Nasyonzini li menm, l ap kopye pou nou wi. Nasyonzini ap kopye pou nou. Gen dyaspora nou gen Ayisyen tou k ap, gen Ayisyen nan peyi a. Y ap esplike Nasyonzini kouman bagay yo ap pase Ayiti monchè. Y ap kopye pou nou. Paske nou se yon leta sanwont. Nou se yon leta, ou konprann, ki kòmsi nou di nou se leta, n ap fè sanblan, epi anyen ki serye. Men kòmsi jounen jodi a mwen ap mande tout dyaspora k ap viv aletranje, pou sa k ap pase nan peyi a la a. Si nou pran pòz nou pran, nou pa vle pale. Nou pa vle pale, nou pa vle denose sa nasyon, nou pa vle denose sa avèk etranje yo. Pi devan, e fanmi nou k ap viktim wi. Paske pi devan bagay yo pral pi rèd wi. Pi devan bagay yo pral pi di wi. Mwen menm, tou sa m ta renmen konnen, mwen wè depi lè premye minis lan moute li di li pral preche e pou lapè l moute, depi lè a m wè gon Lucmane Dely nan yo mete yon ti, yo mete, yo mete la kòmsi pou konprann pou l travay an favè ki vin mwen m wè Lucmane Dely li menm se prepare l vin prepare yon baz. Se prepare l vin prepare baz li pou 2022. Paske depi lè Lucmane Dely moute a la m pa kache pa l se moun k ap mouri. Sa vle di yo voye yo mete misye nan pòs pou vin fè sakrifis a pèp la, ki pou vin detwi pèp la, vin touye pèp la. Mwen yon sèl bagay mwen pèp twazyèm nan m pa gen anyen ansanm avè nou. Mwen m pa gen anyen ansanm avè nou mwen menm kaporal lapli konn a kiyès l ap goumen. M konnen a nèg a zam m ap goumen, m ap toujou mete konprann entelijans mwen deyò, m ap toujou mete konprann mande Bondye fòs ak kouray, mande ginen yo lese pase tou, pou m toujou konprann ka viktim yo. Lè y ap tiye inosan konsa mwen menm tou m la pou m bay bon nouvèl mwen menm. Paske m toujou egziste. Nèg la k ap tiye inosan e pa anyen ki serye l ap fè. E pa ti lapli l tiye. E pa yon nèg a zam anndan gran ravin li tiye, lè l fè sa, li konnen yon bon bagay li fè, paske yon lè l ap febli, yon lè l ap peye kòd kase a. Mwen menm, tou senpleman m te pase fè mesaj sa pase, m ta renmen nou fè mesaj sa pase nan tout 4 kwen peyi a. Fè Nasyonzini konprann, konprann bagay la, konprann reyalite sa k ap pase nan peyi a la. Se leta peyi nou k ap kale nou ankò. Se leta peyi nou konprann ki rigwaz pou nou Ayiti la aktyèlman. Paske lè w wè nèg yo menm pran, lè w wè nèg yo pran kòmsi menm yo pwòp yo menm ankò. Ou wè yo divize antre yo. Aprè jou voye jou ou te tande polis ap tire sou lame, lame ap tire sou polis. Sa k pran bal pran bal. Nan ki peyi ou jwenn bagay sa? Lafwa dènye ou tande gon 509. Mande m ki kote 509 sa soti anndan lapolis la m pa konnen. M pa konnen l. Ou tande 509 lan lari, 509, konprann lapolis ap tire a lapolis. Nan ki peyi? Fòk nou voye je nou tou nou pèp ayisyen nou wè menm leta divize ant divize tèt yo ankò. Sa vle di menm leta lan konfli a pwòp tèt yo. Sa vle di ke konprann nou pa gen ankenn peyi konprann nou li lè li tan pou n pale. Pou n fè pou n pale konprann pou n fè yon se yon revolisyon n ap fè menn pou n delivre tèt nou, delivre tèt nou. Fòk nou voye je nou nou wè si menm si Jovenel Moïse te gen kapasite pou l travay, stil de moun yo voye pou yo vin met lan bwat la se voye yo voye l ba Jovenel Moïse yo di met lan bwat yo. Se pa yon moun Jovenel Moïse konnen ki gen kapasite pou travay. Se voye yo voye l ba Jovenel Moïse, yo di Jovenel Moïse met nèg sa premye minis pou mwen. Sa vle di nèg sa ou konprann yo voye vin met premye minis, se yon djòb yo vin ba l fè, se yon travay li vin ba l fè. Depi l pa ka fè travay la, y ap revoke l, yo mete yon lòt moun. Anben, minis jistis la, ou demontre patron w lan, bòs ou, ou ka fè travay la, men travay la, travay ou konprann travay la pa mòde. Travay la pa mòde. Pou aplwaye yon lòt sistèm pou fè travay bòs la, bòs ou ba w fè pou prepare teren w pou prepare teren pou 2022 a. Jan n ap fè travay la, n fè l twò aklè. Bon, ou ba, ou mande pou 72 èdtan pou vilaj, konbyen pou, konbyen ou mande pou dezyèm? Anyen. Ki antant ki fèt? Ou pran nou di nou pral nou pran nou pral pran zam anndan vil, nou pral fè dezame anndan vilaj. Ki antant ki fèt a dezyèm a vilaj? Anyen. Epi tou nou di nou gen kapasite, n ap travay, n ap sesi, epi tou n ap fini yon peyi konsa, n ap detwi yon peyi konsa, epi tou n ap di, ou konprann, se gran ravin ki tounen, ki dyab la, se gran ravin. Anben, mannan nou menm, nou gen zam, zam sa a, ou konprann, nou fin fè antre nan peyi a. Nou menm nou jwenn yo n ap achte yo. Kiyès ki akoz nou achte zam? Se pa Leta? Si Leta t bay ou konprann lese pase. Si Leta pa t bay lese pase, kote n t ap jwenn zam pou n achte? Ki kote n t ap jwenn zam pou n achte? N ap vin pran pòz nou pa konn anyen nan anyen, n ap pran pòz ou konprann de je nou pete nou pa wè. Mezanmi m pa kache pale nou, si n kite ou konprann bagay la ap revolye konsa, Leta ap apiye yon gwoup gang. Ou konprann pou l detwi yon gwoup gang, m pa kache pale nou pi devan bagay la pral pi rèd tande. Ap vire se yon gè sivil wi, jan m te di nou sa. Paske gen moun tou k ap swiv bagay yo aletranje, gen dyaspora ki viv, ki konprann reyalite yo, konprann, ki konn sa k ap fèt la. Pi devan, y ap fè Nasyonzini yo konn bagay la wi. Bagay la ap rive lwen, bagay Ayiti a p ap rete, p ap rete atè Ayiti sèlman. L ap rive pi lwen. Nou pran bò, nou menm k ap fè sa yo pran anndan Leta, k ap detwi, k ap ba, k ap fini a moun yo, pi devan yo pran, n ap wè l. N ap wè l. Sa k ap pran kòd ap pran kòd e sa k ap mouri tou ap mouri tou. Paske nou bann kriminèl nou ye, nou bann mechan. Si gon vrèman bandi, li pa lòt ke Lucmane Delille non. An? Lè w ap chache, lè w ap chache yon bandi, ou pa pran Lucmane Delille. Si w pa pran Lucmane Delille ki, anben, pa gen bandi Ayiti. Pa gen bandi Ayiti vre. Epi pandansetan yo pran nèg, yo di gen bandi, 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 bandi. Leta ap tiye moun konsa, nou touye je nou, nou pran pòz nou pa wè. Epi tou nou pran n ap di gen bandi, bandi, bandi Ayiti. Men m konnen yon lè yo pran. M konnen gon lè tout moun ap leve paske sa yo mare yo mare yo, yo zonbifye yo yon lè m konnen yo pap zonbifye ankò yo pral leve, lè sa ou konprann Ayiti a chanje, lè pèp la ou konprann deside leve, lè sa Ayiti m konnen Ayiti ap chanje, men tout sa tout sa nou bezwen fè pou nou kraze blòk ki pa blòk nou, Bondye fè yo nou voye je nou wè pèp ayisyen, dyaspora yo nou voye je nou wè, bagay la pa sèl Ayiti l ye, Nasyonzini voye je w pou wè, bagay la voye je w pou wè byen, bagay la pa sèl Gran Ravin. Voye je w pou wè byen, ou konprann, dyaspora yo, bagay la lan 4 kwen peyi a l ye. Nou wè ki geto Jovenel ap apiye. Nou wè ki geto l pap apiye. Sa vle di pa sèl Gran Ravin. Sa vle di l Tokyo, ou konprann, li Aviyasyon, li nan Solèy. Tout ti Gabriyèl, ou konprann, tout se, ou konprann. Depi sa vle di ke depi nèg yo, ou konprann, ou pa vle antre nan, ou konprann, nan lojik nèg yo, se, ou konprann, se detwi pou yo detwi. Bagay la pa konsa mesye. Pou n achte yon cha, cha la yo pran e pou nèg pou yo di nou gen lame. Se lame ki pou itilize cha, nou pran nou bay bandi, sa vle di ke nan achte cha pou bandi ka jere blòk pou nou. Epi tou n ap detwi yon peyi konsa, epi tou n ap vin di e ti nèg geto, ti nèg geto. Antoulèka men pèp ayisyen la m t ap kite nou, konprann, m ta swa di konprann, kòmsi dyaspora aletranje, lè vòs, lè odyo sa rive sou nou, konprann, fè konprann, fè blan konprann reyalite a, fè lòt dyaspora konprann ki pa tèlman konprann, tèlman alèz lan kreyòl la, fè yo konprann reyalite a tou, fè yo konprann sa k ap pase Ayiti a, li pa yon pwoblèm ti nèg geto, li yon pwoblèm de leta, leta ayisyen nou an ki pa bon, leta ayisyen nou an ki mechan, fè yo konnen li pa yon pwoblèm de leta, li pa yon pwoblèm de geto, paske geto pa fè zam, geto pa pwodui zam, sa vle di geto yo konprann, ti nèg geto yo achte zam yo, antoulèka konprann si leta pa t bay fe vè pou zam antre, se paske sektè boujwa li menm li gentan wè bagay la lan enterè l, li bon pou li, gen anpil moun ki lan bwat leta, yo wè bagay la bon pou yo, yo kite l konsa. Yo kite l konsa, konprann, yo fòm, yo, sa vle di ke yo fòme w, yo fè yon fòma, sa vle di ke tout sa y ap fè lan bwat leta ki foub, depi geto yo ap goumen, l ap bon pou yo. Lè sa a, tout sa yo bezwen pase, konprann, fè gagòt, y ap fè gagòt yo trè alèz, lè sa a, konprann, zafè lapè, lapè pa enterese yo, anyen pa enterese yo. Jis konprann, se ti odyo sa m t ap lage. E m gen yon ti odyo pou m lage ankò pa twò lontan, m ap lage l men fè Nasyonzini tande sa pou mwen silvouplè. Pou yo konnen, konprann, Leta ayisyen ki fini ansanm avè nou konsa. Cha pran moun, cha pran moun pou t bay, konprann, klan pa l touye. Sa pa gen dwa fèt nan yon peyi. On pa gen peyi ki fonksyone konsa. Tout peyi gen geto. Tout peyi gen geto, tout peyi nèt gen geto. Men yo pa fonksyone konsa. Leta pran responsablite l. Leta pran responsablite l. Men Leta ayisyen pa pran responsablite l. Leta ayisyen detwi l, li dèyè pou l detwi, pou l fini, pou l fini, pou l fini a ti pèp ayisyen an. Li pran pòz, konprann, li pran pòz li pa konn anyen lan anyen. Antoulèka, konprann, m voye ti odyo sa, konprann. Dyaspora yo, silvouplè. M ta renmen, konprann, nou pran sa a lachay. Konprann, ekri kèk bagay, konprann, fè, konprann, Nasyonzini wè sa k ap pase nan Ayiti. Fè yo konnen, w konprann, li pa yon pwoblèm. Kòmsi Vilaj pa yon peyi, Gran Ravin pa yon peyi non men. Sa, w konprann, sa vle di ke, sa vle di nou vle fè m konnen, w konprann, Ayiti ap goumen avèk Gran Ravin, sa vle di Gran Ravin yon peyi. Ayiti ap goumen avèk Vilaj, sa vle di Vilaj la se yon peyi li ye. Mezanmi, pran san nou byen, nou pran pèp ayisyen, pou nou wè, pou nou, fò nou denonse yon ta de bagay tou. Pa rete, w konprann, rete n ap gade, rete n ap bat bravo, nou pa denonse non.